Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Cheguei! Bonsoir tout le monde! Se Querida Gina. Jodi an sou plato an, n ap genyen 2 envite espesyal e kòm sijè nou genyen pou jodi an ki se Wi m se masisi, anyen p ap chanje m pou sa, paske masisi se moun menm jan ak tout moun. Pral gen bagay nan show a e pa bliye abòne ak chanèl la pou kapab jwenn plis videyo konsa. An nou antre nan show a dirèkteman san nou pa pèdi tan. Ann ale la! Se Gino, jodi a se yon plezi pou m nan show a e mèsi anpil Gina e pou envitasyon, se yon plezi pou mwen e pou m nan show a, pou m debarase kè m, pou m di sa k pa fè m byen, sa ki fè m ap mache tèt bese nan lari a, sa ki fè m wont, sa ki fè m pè chita nan baz ak zanmi m yo, sa ki fè m pè, bon, se yon plezi, se yon plezi pou m nan show a jodi a. Se Jeanpline. Ok. Èske lè l te, èske lè l te pi piti, èske sa ou te kòmanse devlope lakay li? E kòman w wè sa te ye? Mwen. Ok, manman m fè nou 2 pitit gason. M se premye pitit gason nan fanmi lan. E Jean se dezyèm. Glenn. Kounye a se Jean Glenn mwen ye. M fè tete mwen, m peye lajan mwen mete tout sa yo. Kounye a m se yon fanm. Pozo papa. M pa t konnen w te rele Jean Glenn. Pozo papa. M pa met men nan figi w la. M twò anvi w deja. Ok, jan w tande a, e misye se dezyèm, se Jean. E, wi. Monchè, nou leve ansanm, n ap grandi ansanm. Epi, kòm misye nan laj de 15 an, epi m rive nan chanm misye, m wè misye gen bagay fi, bagay sa yo. M pa okipe l, m panse se mennaj li ki vin wè l paske li te fè yon mennaj. M ap poze w kesyon sa avèk ou menm. Èske ou deja renmen avèk fi nan vi w deja? Wi, Gina, wi. Mwen renmen avèk, mwen chwazi renmen avèk fi deja. Mwen fè l, se paske paran m t ap ban m pwoblèm. Paske yo pa vle pou m renmen avèk gason parèy mwen, mwen dakò renmen avèk fi. Men se pa paske m te gen lanmou pou yon fanm, m chwazi fè l, se pou m te ka satisfè paran m yo. Men sa pa mache byen, paske lè mwen bo avèk yon fi, sa fè m vle vomi. Ok, dakò. Wi, m konprann. Plizyè moun rive nan show a deja, yo eksplike ke yo chwazi renmen avèk fi, se kòmsi pou yo te kapab pa vle moun konnen èske yo se gason yo renmen, èske se masisi yo renmen, e ou deja konnen sa, peyi nou pa aksepte sa. Wi. Ban m di w, ou menm ki pa vle l, ou menm ki pa vle l, ou menm ki, ou menm ki pa aksepte l pou l dakò ke l se gay, Men se konsa l santi l byen. M pa gen pwoblèm avè l. M pa kont li. M pa kont li pou l fè, pou l fè masisi l la. Men l a pral deyò. Non, m pa gen okenn pwoblèm avè l pou l fè masisi l la. L a pral deyò, l ap kite lakay manman m nan. E manman m, papa m, mwen menm, pa bezwen janm wè avè l nan vi nou. Wi. E pitit mwen an m ap leve a. Kounye a m pral wè l ap leve ap gen yon tonton, yon tonton fanm, sa sa vle di? Non. Non. E pitit mwen pa gen dwa janm wè avè je l non toutan l nan kay la. M kite pitit mwen nan kay manman l, nan men manman l. M oblije, m oblije pa ka vin avè l lakay la. Poukisa? Paske m pa vle wè, vle wè lavodri sa. Jamè. Jamè. E l konn sa trè byen. Si l pa ka kite masisi l la, bliye nou si nou egziste. Bliye nou kòm fanmi. E manman m pa tolere l, papa m pa tolere l. Pa gen pyès moun ki tolere l nan fanmi lan. E kisa vwazinaj yo pral panse? Misye fè m chita pa ka, misye fè m chita, fè m pa ka chita nan baz non, Dina. M pa konn kisa pou m fè non. Zanmi ap fawouche m men vwazinaj ap pale l mal. Tout moun ap pale l mal non. Epi misye sanwont lan men nan. Epi l pa wont non men. Pou chwazi yon gason met nan lavi w. Valè fanm ki nan lari a men. Hein? E bagay sa moun se pa sa pou sa fè l. E pa pou, e pa pou, e pa pou, oh, e pa pou tande medam yo li ye men. Ou pa wont yon gason parèy ou pou met nan lavi w men. Sansal men. Se ou ki pote m, se ou menm ki, se ou menm ki pase lòd nan vi m, se ou menm ki di m kisa pou m fè. Mwen chwazi avèk, mwen renmen avèk moun mwen vle, avèk moun mwen santi m byen. Ok, wi m se masisi, m fyè paske m se masisi. M pral fè w konprann yon bagay. Kisa ou gen lakay ou yon masisi pa gen lakay li? Sou fanm menm se san k ap soti ladan l menm jan avèk paw la. Gade, m pa chwazi masisi. Mwen fèt masisi, mwen grandi masisi e m ap mouri masisi paske m pa ka chanje sa. M pa tolere masisi men, m pa pran pa moun sa yo men, se pase lwen m. Kote m ye pase lwen m. Ou se gran frè l pa vre? Entan si w se gran frè l, ou sipoze aksepte l, ou sipoze respekte chwa l. Ok, ou pa gen dwa di l pa gen dwa fè l, li fè sa ke l santi l byen. Pa vre? Entan. Jamè! M p ap janm tolere w. Jamè! Yon sèl jan pou m konnen w kòm yon ti frè, se kite masisi jodi a, epi mwen menm, m ap kolabo. Yon masisi k ap travay, yon masisi ki etidye, yon masisi ki edike. Ok? M pa yon moun k ap fè bagay sal nan lari an. Dayè, m gen mari mwen, trè byento m ap marye, m gen kay mwen, m gen tout afè m. Nan kisa m ba w pwoblèm? Te mouri jodi a sa pa enpòtan pou mwen. Ki mele m avè w? Jamè. Mèsi, m panse show a ap konkli la. Mwen menm m p ap janm tolere l antanke masisi. Ke l fè vi l pou kont li, ke l ale kote l lwen avèk tout gwo souf parèy li a, mwen bliye m nan lavi. Bliye m, bliye ni manman m ni papa m. Ou menm k ap gade videyo sa, fè m konnen anba kòmantè a ki reyaksyon pa w. Si w ta gen yon gay nan fanmi w, kòman w t ap kanpe? Èske ou t ap apiye l oubyen èske ou t ap di l bliye w kòm frè w oubyen bliye m kòm sè w oubyen bliye m kòm manman w oubyen bliye m kòm papa w? Pale avè m nan videyo sa, pale avè m anba kòmantè la e ki reyaksyon w si w ta gen yon pitit ki gay? Pa bliye abòne ak chanèl la, rete branche pou yon lòt videyo. Bye bye! Ciao!